yon jou konsa, mari m leve, li di li pa santi l byen, epi l tonbe gouye. Gouyad! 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 Èske ou menm oubyen yon moun ou rekonèt soufri maladi renmen gouye? Lasyans pwouve 80 pousan Ayisyen soufri gouyadvennjitis, on maladi sevè ki fè w pa ka sispann gouye. Gouyadvennjitis ka bay anpil pwoblèm, fè w pa ka fè aktivite lavi a tèlman w ap gouye. Se sa k fè nou prezante w Minoxidil, sèl tretman ki egziste kont gouyadjennvitis. Fòmila anti-gouyad la soti nan yon kemikal vrèman fò k ap ede w amelyore sitiyasyon gouyad la nan mwen ke 3 mwa. Nan dòmi, gouyad. Jan Pòl al nan ti mache, gouyad. Dimanch pastè ap preche, gouyad pi rèd. S on sèl kote maladi a bon. Reprann lavi w nan men gouyadjennvitis. Ba senti w repo li merite a. Minoxidil ka bay tifoyid, malarya, kansè nan dan, kansè nan poumon, tansyon. 100 pousan moun ki pran minoxidil fè sida, mouri la menm. Minoxidil, pi bon sa w te ka fè nan vi w. Depi lè m ap pran minoxidil la, m pa nan gouye ankò.